Se gade m nan peyi mesye, m pa gen okenn zanmi mesye, sèl telefòn mwen ki zanmi m, m pa gen okenn moun pou m ta pale menm. Gade yon vye peyi moun ap viv mesye. Oh! Sa k gen menm? Depi l parèt, li etenn telefòn li. Misye toujou fokis nan telefòn sèlman. Mesye nou konnen nou sa ba yo. Ah, mesye, m pa gen okenn zanmi nan peyi a menm non mesye. E bay zanmi sa misye ap pale la menm. Nèg grangou, nèg bezwen zanmi. Mesye, e mwen k pou di nou wi mesye. Wi mesye, m bezwen 3 tip de zanmi la nan moman sa la mesye. 3 figi. Mesye, wè m bezwen zanmi doktè, yon zanmi avoka, yon zanmi prezidan. Li bezwen zanmi doktè. Wè mesye, nou wè. Sa pou fè l? Sa pou m fè l? Lè m gen pwoblèm mesye. 3 vigil, kòm nou te bezwen plis zanmi, men m gentan gen 3 vigil la pou mache nan lari avè nou. Bay misye ki kantite zanmi ou bezwen zanmi. Mwen m bezwen 3 zanmi tou mwen. M bezwen zanmi machann manje, moun ki vann sik. Apre sa m gentan gen dodo pou zanmi. Sa m bezwen ankò? Wè mwen menm, m bezwen yon zanmi. Kòm ou di ou bezwen zanmi doktè, m bezwen yon zanmi machann fèy zanmi. Sa pou lè m gonfle nan manje kay mwen.